Hey there, hey there, hey you there. Men preskripsyon an, men medikaman an. M bliye l. M bliye l! Oh! M tèlman gen lontan m pa fè YouTube, sa pral fè 1 an, mwen bliye bagay la. Men preskripsyon an, men medikaman an. Guys, m pa praktise paske m te ban nou, m te vle ban nou yon bagay ki raw, yon bagay ki otantik, jan l ye a. Li vini tou natirèl. Nou konprann? So, m tèlman gen lontan ke m pa fè videyo. M pa vle montre kòmsi ke mwen te la, pa gen anyen ki chanje, paske gen yon pakèt bagay ki chanje. Gen anpil chanjman. E tout chanjman sa yo, m ap di nou tout sa yo ye, ok? M ap fè videyo kote mwen pale nou kisa k chanje nan lavi m, paske m konnen nou gen kesyon. M konnen nou gen kesyon, ki kote Nizya te ye? Nizya fè 1 an li pa poste. Ki kote l te ye? Kisa l fè de nouvo? Kisa k chanje nan lavi l? Tout bagay sa yo. Right? M ap reponn kesyon sa yo, guys. Nou pa menm bezwen mande m, m ap reponn kesyon sa yo. Mwen jis vle di nou ke mwen la pou m pran YouTube la serye kounye a. Mwen retounen, mwen retounen vrèman seryezman. M ap ban nou videyo. M ap ban nou anpil videyo. Bon, mwen retounen pou m fè vlogmas. M sonje gen yon moun ki te di m ke Nizya gen yon mòd kite nou, epi li retounen pou l fè vlogmas. So, chak 1 an m retounen, pa vre? Ok, but fwa sa a, mwen retounen pou m rete, ok? Apre vlogmas, m ap rete ansanm avè nou. M ap ban nou bèl ti videyo, ok? So, daily life, yon jou avèk Nizya Long, skincare, sa m ta di ankò, videyo sou sante mantal, jan m toujou fè a, videyo vwayaj, avèk anpil lòt bagay ankò, ok guys? So, rete branche, gen anpil bagay k ap vini pou nou, ok? So, pou m ka montre nou ke m pran YouTube la vrèman serye, mwen ap kòmanse achte yon kamera. Yon kamera pou m ka fè bèl videyo pou nou, bon kalite, bon bagay, bagay swa, nou konprann? So, nou merite bagay ki swa. Fanatik mwen yo merite sa. Ok? So, m pral achte yon kamera pou m ka fè bèl videyo pou nou. E m ap montre nou tout pwosès la. So, vini ansanm avè m ke m pral achte kamera. E pou nou ka wè depi nan kòmansman ki sa m fè, ki tip de kamera li ye. Epi tout bagay sa yo. Ok? Let's go! Anyway, guys, m sonje nou anpil. M sonje nou. M byen kontan ke m retounen la. Rete branche. Si fanatik mwen yo, si nou la, mèsi paske nou toujou rete ansanm avè m, menm ke m disparèt, lè m retounen nou la toujou. M kontan sa. Mèsi. E si ou se yon nouvo moun ki branche, abone avèk chanèl la, gen anpil bèl bagay ke ou pral wè. Let's go! Hey guys! Mwen order kamera online. Kamera, yo di m lè li prè, m ka pase pran l nan store a. So, li poko prè. So, m poko ka pase pran l. So, anvan mwen soti la pou m al dè kamera a, m te vle fè yon ti pale ansanm avè nou, ok? So, nan videyo ke m te fè nan pou entwodiksyon an, m te di nou gen anpil bagay ki nouvo. E bagay sa yo, m pa vle pou m di nou, pou m di tout nan yon sèl videyo, ok? So, gen anpil videyo k ap vini. So, m ka di nou, little by little. Premye bagay mwen te di nou, mwen pa rete Florid ankò. Mwen move! I relocate! Ou, ou, ou. Mwen yon lòt kote, mwen nan yon peyi fredi. E pa peyi non, yon state. State sa a rele Illinois. So, mwen still nan Etazini. So, li rele Illinois. Li fè frèt anpil. Se yon kote ki konn fè nèj. So, lè gen nèj, m gen m fè videyo sa yo tou, m ka montre nou. M sonje m te fè yon videyo pou kote m te wè nèj premye fwa. Lè sa a m t al wè yon matant mwen Michigan. Ouf. Yeah, that was fun. Imajine w kounye a, mwen yon kote, nèj pral tonbe tout tan. Hey, good luck to me. Bonne chance. So, yeah. Sa se premye nouvèl la. M konnen tou lè moun fenk, lè moun pran yon poz, epi moun nan resi retounen, gen yon pakèt moun ki bezwen konnen ke sa k pase. Èske moun sa ansent? Poukisa l pa t la? Sesi sela. Kisa nou bezwen konnen? Èske Nizya Long te ansent? Èske pitit la fèt? Paske Nizya gen 1 an kote l pa janm ekri. Li pa janm vin nan entènèt la pou l pale avèk moun yo. Kisa ki pase nan 1 an sa a? Pa vre? Paske menm nan 1 an sa a, m pa poste nan Instagram, nan TikTok, nan Facebook, paske se kote sa yo m te konn plis poste. M pa fè youn nan bagay sa yo. So, m konnen ke n ap panse, kisa ki pase? Kisa ki pase? Kisa ki pase? Guys, m bezwen konnen nou branche, ok? Anvan mwen lage kèk enfòmasyon, ann gade, kote m te ka kòmanse. M te ka kòmanse nan dènye fwa ke mwen te poste yon videyo nan YouTube ki te nan mitan desanm, m kwè l te ye. But pou m ka klarifye egzakteman, ban mwen ale nan pwofil mwen pou m ka di nou. Ah, ban m di nou. Mwen se moun ke nan dènye tan sa yo mwen vrèman okipe. So, gon pakèt bagay ke m pa chita pou mwen plis planifye. Mwen te vle vini pou m ban nou yon bagay ki otantik. Mwen te vle vini pou m chita devan nou, pou m di nou men kòman m te ye sè dènye tan la, san m pa ekri yon script, san m pa vin avèk yon bagay k ap bay yon pakèt detay, k ap bay yon pakèt eskiz. Paske pa gen eskiz, ok? Life happens. Sa vle di ke gen de bagay nan lavi a, yo jis rive. Se pati, yo fè pati de lavi. E pi, kèk bagay ke ou te konn fè, ou pa fè yo ankò. Swa ou pa fè yo ankò, oubyen ou pa fè yo menm jan. Ooh, look at my subscriber page. I still have 2010 subscriber. Konbyen m te gen? M pa t gen plis ke sa. Moun yo genlè ale akoz yo wè m pa poste. Oh mon Dieu. M kwè m te gentan gen 2020 konbyen. Se konsa nou kite m? Nou mechan. Why would you do that? Poukisa nou fè sa? Anyway guys, so, m nan computer a la, ki kote m al tcheke videyo m yo? M tèlman pa vin la lontan. YouTube Studio, I think. Let me see, YouTube Studio. Li pral montre m videyo m te fè yo. Wow! 2017 subscriber ke m gen. M panse m te gen 2010, wi. Ok, m gen 2017. Yo di m pèdi 2 subscriber in the last 28 days. Nan dènye 28 jou yo, m pèdi 2 subscriber. Li pa mal, non. Li pa mal. So, dènye videyo m te fè a, guys. Èske videyo ki te di kòman mwen pèdi pwa e kase vant mwen? Wait! M ap panse vre, m te fè videyo pou nouvo ane a. Nan tèt mwen, m panse e depi Christmas, m te fè videyo, depi Vlogmas. Pou nouvo ane a, m te lage yon videyo. Mwen te pale de rezolisyon. Rezolisyon sa yo, guys, fò m ban nou update, wi. M te pale de rezolisyon. Apre sa, m te fè yon lòt videyo, m te di nou kòman m te pèdi pwa. Ha! M te gen yon plan pou m fè 2 videyo pa semèn? Or was it? Ooh! Ok, guys. Videyo sa, se yon videyo ke m ta sipoze mete plis panse sou li. Pou san m pa ban nou manti. M te di ke m pa t mete panse ladan l, but li ta sipoze gen plis panse. Paske si m poste depi janvye, m prèske gen 1 an depi m pa poste. Gen kèk bagay nan lavi a ki pa te byen mache pou mwen, ki pa t mete m nan yon pozisyon oubyen nan yon, kòman m ta di, nan yon state of mind. State of mind se kòmsi nan yon eta pou m te ka chita, pou m te ka fè content, pou m te ka poste. So, Si n ap chèche vrè rezon ke m pa t poste a, fò m ta fè yon videyo espesyalman sou sa. Fò m ta fè yon videyo kote m chita pou m eksplike nou plis detay. Men, kite sa vini toujou. An nou pa pran jodi a tèlman serye. An nou pran jodi a kòmsi ke se jou mwen retounen pou m di nou ke mwen la. Pou m di nou ke I am back. Mwen retounen pou tout sa ki ta vle wè m yo. Mwen retounen pou tout sa ki ta vle wè m yo. Mwen retounen. Ok, let me stop. Anyway, so, an nou kite l konsa, ok? Videyo k ap vini yo, videyo k ap vini pou l esplike kote m te ye yo, l ap serye anpil. E poze kesyon, poze m kesyon, m ap reponn nou. E gen kesyon menm ke nou pa poze, m konnen ke nou vle konnen, m ap reponn yo tou nan videyo sa ke m ap fè a. Paske jodi a, se pa pou sa. Ok? So, lè a ap mache, mwen pral nan Best Buy, se la m ap achte kamera a, pou mwen mande yo kote kamera a, paske lè a ap mache, jounen an ap fini, mwen bezwen kamera a ankò. So anyways, m pral fè sa kounye a. So, let's go. So, nou rive, nou rive, nou rive dans le Best Buy. Arrived. I know I've arrived. Thank you for reiterate. Mwen rive, guys. Guys, mwen on kote ke toujou, pa toujou non, li fè frèt, men tan konn mare, kòmsi l ap fè lapli. So, wè kounye a tout atè a mouye. Mouye. Ay, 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 tout atè a mouye. Ok, so I'm going to Best Buy right now. M pral antre nan Best Buy. Mwen bezwen yon kamera woman. I don't need no cameraman. So, mwen rive, guys. M pa konn ak ki moun pou m pale, non. I think it's over here. Guys, yo di kamera a pa prè. Yes. So, kounye a m ap tann yo. Yo gen ap tcheke yon lòt bagay pou mwen. M òde kamera depi a 4 è edmi. Yo di ke se 1 è tan l t ap pran. Li 6 è edmi. Come on. So guys, jan nou wè l la, jan nou tande l la, kamera a poko disponib pou mwen al pran l. So, malerezman, nou p ap ka wè kamera a nan videyo sa a. Men n ap wè l kanmenm demen. Mwen si ke demen kamera a prè. Paske yo di m l ap prè, epi l pa sipoze pran tout tan sa a. Mesye a t ap di m li pran tout tan sa a, paske gen anpil moun order. So website la on ti jan busy, oubyen ki mo l te anplwaye a, m pa sonje. Epi e sa k fè ke li poko prè. So demen, byen bonè, m pral lè kamera a. Ok? Alright guys, mèsi dèske w te rete gade videyo sa a. Jan m di w la, videyo sa a se yon ti apèsi, se yon ti konvèsasyon pou m di nou kisa ki pral vini, e anpil bagay pral vini. Rete branche. Ok? Se pou m di nou, mwen retounen. I am back. Ok? Bye!